Jodi a, mwen tande deklarasyon jounalis ki di ke PM Ariel Henry se kay Guy Philippe li rete e se militè Guy Philippe yo k ap ba l sekirite. Premyèman, m ap di tout moun m pa gen kay nan Pòtoprens, m pa gen kay. Dezyèmman, m pa okouran ke militè m se yo k ap bay sekirite a PM Ariel Henry. Paske lè yon moun di militè Guy Philippe, ou di dè milye e dè milye de nèg e de fanm vanyan ki te fè sakrifis avèk vi yo pou yo te sove Ayiti, lè tout lòt moun te met ke yo nan fant janm yo. Jodi a n ap jije nèg yo, paske gen kèk ladan yo petèt ki nan sekirite yon premye minis. Men èske nou pa di pèp la tou ke yo te nan sekirite prezidan Preval? Ke yo te nan sekirite prezidan Martelly? Ke yo nan sekirite twa ka senatè ak depite ki nan peyi a? Ke yo nan sekirite twa ka antrepriz ki nan peyi a? Ke yo nan sekirite APN, dwàn, tout kote pou yo chèche lavi yo, pou yo bay pitit yo manje, pou yo kab viv? Kòman n te ede yo? Kisa n te itil yo? Aprè lè yo te fin fè tout sakrifis pou peyi a. Nou bliye, se nèg sa yo ki te met vi yo an je. Lè elèv lekòl pa t kab soti pou al lekòl, paske chimè te bare lari a. Lè etidyan pa t kab manifeste, paske chimè t ap tiye yo, menm jan yo te tiye etidyan fakilte de medsin ki te nan katriyèm ane a. Se yo ki te met lavi yo an danje. Lè rektè anndan inivèsite, pwofesè anndan inivèsite pa t ka pale, paske y ap rantre anndan inivèsite a pou yo kase pye rektè a. Se yo ki te fè menm nou menm jodi a k ap kraze yo a la a. Se yo ki te fè mesye sa yo sispann tiye jounalis, tankou Brignol Lindor nan Tigwav. Se yo ki te fè elit pouri sa a, ke l ekonomik, ke l politik, ke l entèlektyèl, se yo ki te ba yo okazyon pou yo manifeste nan lari. Lè yo pa t kab soti, lè yo t ap voye pise sou yo, lè yo t ap bat yo. Yo met vi yo an je pou peyi yo. Kòman nou peye yo? Se pou nou sispann rayi ewo nou yo. Se pou nou sispann elimine moun ki batay pou nou. Se pou nou sispann rayi moun ki fè yon bagay ke nou pa kab fè. Kisa n te fè pou yo, pou chèf yo? Premyèman sa n te fè, se chanblenn n te pran, n te foure nan yon prizon, n pèdi nan yon prizon wi. Pou n te rekonpanse l, pou n te di l wi, mèsi poutèt ou te ede n sove Ayiti anba diktati a, men kòm rekonpans, al nan prizon. Kòman n te rekonpanse Ti Wil ke nou tout t ap chouchoute a? Se sètòp nou sètòp li epi nou fè n pèdi l nan prizon. Yon pakèt tan. Kòman n te rekonpanse Bitè Meteye ki te senbolize rezistans Latibonit ke nou tout te renmen an? Nou rele l kanibal. Nou anpwazonnen l, nou touye l. Donk jodi a la, pou n ap eseye jije de twa nèg ki petèt ap chèche lavi yo, ki petèt nan sekirite minis, premye minis, ki nan sekirite senatè, depite, ki nan sekirite tout moun nan peyi a, paske se sa yo konn fè, se nan sa yo antrene, se sa yo k ap jwenn lavi yo. Epi jodi a, n ap eseye lage tout chay sou do yo. Di ke se sòlda Guy Philippe, nan kay Guy Philippe. Lè Guy Philippe pa gen okenn kay nan Pòtoprens. E nou byen konnen sa n ap fè a. Yo peye n pou nou fè l, pou nou fè divèsyon. Pou nou fè pèp la pè. Pou nou di pèp la gen yon ekip sanginè ki ak zam, nèg Guy Philippe, ki pral tire sou yo si yo manifeste mekontantman yo. Sispann fè divèsyon mesye. Sispann vann peyi a. Sispann vann mikwo nou. Paske peyi sa pa kab rete nan sa l ye la. Ipokrizi a rive twò lwen. Nou di n renmen peyi a. Nou di n rayi Ariel Henry. Men se menm nou menm jodi a la ki nan tout akò. Nou fè tout akò ke blan an di n fè. 15, 16 nou fè yon akò pou nou vin pran yon peyi an otaj. Nou tout mare nan pye kay blan an, n ap tann pou nou vare, pou nou vin kraze ti rès ki rete nan Ayiti a. Se nou menm sa yo ki gen minis, se nou ki gen direktè jenero yo, se nou k bay tout bagay, se nou ki majistra, se nou ki te mete majistra nan tout kote nan peyi a, se nou ki met delege, nou met vis delege. Nou di ke nèg ki la yo asasinen Jovenel Moïse. Nou pa janm mande okenn moun sa yo demisyone. Nou pa fè okenn moun sa yo demisyone. Yo tout kontinye ap sèvi pouvwa Ariel Henry a. Se konsa n renmen peyi a? Pandan ke n ap jwi privilèj sa a, malgre Ariel Henry la, nou di l te nan asasina prezidan an, n ap jwi privilèj sa yo toujou. Epi pandan se tan n ap pale. Sispann ipokrizi a. Pèp la bezwen chanjman, li vle chanjman. Demisyone! Si w ret nan gouvènman sa a w ap sèvi l kòm majistra, kòm delege, kòm direktè jeneral, kòm direktè depatmantal, kòm minis. Si w ap negosye avè l sou kijan nou pral fè ak peyi a, ou se koupab tou, ou nan asasinen tou, si w di se li ki te asasinen. Ou se vagabon w ap kraze peyi a. Sispann! Demisyone an blòk! Aprann fè sakrifis pou peyi a. Sispann kritike moun k ap eseye e ki te eseye ede Ayiti. M ap di pèp ayisyen an, pa pran nan divèsyon moun sa yo. Pa pè. Se nòmal pou n nan lari pou n egzije chanjman. Mande chanjman. E fè chanjman. Men pa kite se moun sa yo k bann ki moun ki pou vin dirije nou. Pa kite okenn moun sou ankenn pretèks de akò oubyen de peyi zanmi Ayiti ap vin di nou men ki moun ki pou dirije nou. Se nou ki pou chwazi moun ki pou dirije nou. Se nou ki konn kiyès ki serye an Ayiti. Blan an pa ka di n kiyès ki serye an Ayiti. Se nou ki konn kiyès. Gade politisyen yo. Gade konbyen jèn gason, jenn fanm serye n gen nan peyi a. Fè apèl a yo. Pa pran ansyen moun sa yo. Moun sa yo k ap naje nan tout rans avèk on blan k ap pyetine, k ap met pye sou tèt Ayiti depi twò lontan. Kontinye manifeste. Egzije chanjman. Mande chanjman. Fè chanjman. Men pa kite moun sa yo, opòtinis sa yo, pran pouvwa ankò. Nou konn tout. Pa pran pòz nou pa konnen. Nou konn kiyès yo ye. Nou konn malandren yo. Nou konn machann peyi yo. Pa kite yo pran Ayiti ankò. E egzije chanjman an, fè chanjman an. Nou pa ka tann ankò. Mèsi.